Bonjou, bonswa, kòm nou konnen l deja, mwen se Alisha. Alisha tounen pou yon lòt pi bèl videyo, pou yon lòt gwo tonton sijè ankò. Ok, ou menm ki fèk vini sou chanèl la map di w byenvini, e ou menm ki te la deja ankò map di w byenvini, ann kontinye men dan la men ansanm nan fanmi Alisha. Si w renmen videyo m yo, banm yon like, kòmante e pataje l ansanm avèk yon fanmi w, yon zanmi w. Ey! Ey, ou menm menm, m pale w. M pale w, m gen koze pou w, fon ti chita. Ok, kounya w chita, vini paske Alisha pral fè yon ti pale ansanm avè w. Mwen te fè yon videyo deja kote ke m te bay 5 bagay ki ka fè yon fanm kite nèg li. Nan videyo jodi an mwen pral bay 5 bagay ki ka fè yon nèg kite fanm li. Rete swiv avè m. Ou menm ki se gason k ap gade videyo sa kounya, rete swiv jiska lafen pou ka wè èske Alisha bay manti pou demanti Alisha. M ap bay 5 bagay de baz, 5 bagay ki primòdyal yo, ou konprann, m p ap bay tout, m ap bay 5 ladan yo. Vin swiv avè m. 5 bagay ki ka fè yon nèg kite fanm ni. Le plus souvent, nèg pa renmen di fanm yo kite yo. Fas a fas, de pawòl a pawòl oubyen ekri yon mesaj pou di konn sa k pase, m kite l. Sa se manyè fi ki toujou ap fè jan de bagay sa yo, m kite w, m pa avè w ankò, ann tounen, ou konprann? Nèg pa nan bagay konsa, anpil gason pa ladann pou m pa di tout jeneralize ka, men anpil gason pa nan afè di fanm yo kite l. Pa kont, gen de fi, zye yo pa ase ouvè, ou konprann, pou yo konprann ke lè yon nèg pa vle yo ankò, lè nèg lan di l kite l. Gen de jan yon nèg aji avè w, prefere nèg lan te di li kite w. Franchman, prefere l te di sa, ou te gentan konnen plas ou pa la, se ke zye w pa ouvè pou wè ke jan l ap aji, jan l konpòte l avè w, vle di ke li pa bezwen ankò, vle di ke li kite w. Premye bagay ki ka fè yon nèg kite fanm li. Premye bagay lan se pa ba l bagay lan. Haa mesye bagay la pran lari. Bagay la pran lari bon Alisha se kalbas gran. Jan moun yo konn di l la kalbas gran. Ou konn rès lan ki vin pale vin bay verite. Premye bagay lan m te di l deja se pa bay nèg lan chat la. Bagay li. Bouboun nan. Bòbòt la, koko a, jan nou ka di l, depi w wè w pa bay nèg lan bagay sa pitit mwen, gade se kòmsi li te mouri. Ou wè w te mèt pa t lave, ou te mèt pa t fè travay nan kay la, ou te mèt pa t fè manje, depi w wè w ba l bagay sa, se kòmsi w te ba l tout bagay paske anpil gason, pou m pa di tout gason, yo renmen ti plimen yo, yo renmen bòbòt yo. Dezyèm bagay ki pral fè nèg sa kite fanm li se si ou twonpe l. Humm! Ou twonpe nèg la. Pa mande Bondye si nèg la konnen bagay sa dous, bagay la sèk, bagay la gou, ou konprann? Lè l ap fè l, li santi l ta manje w, li santi l ta rantre anndan w, ou konprann? E kòmsi li santi l ta pran w, li mete l, li rete kole ansanm avè w, li pa janm dekole. Epi tou, pou nèg sa ta konnen ke ou bay yon lòt nèg goute nan bagay li an, hoo! Sa, gen anpil gason ki p ap negosye l, y ap kase y ale. Men konsa tou gen gason ki ka deside rete. Gen gason ki ka deside rete pou l remèt ou kou an, e gen gason ki ka deside rete paske li renmen w. Men renmen l renmen w lan si ke lè w te twonpe l te gen moun bò lakay oubyen fanmi l ki te konnen, li ka deside nye ni fanmi, ni zanmi, ni baz li pou l ansanm avè w, li ka menm kite zòn nan pou l al viv yon lòt kote avè w paske li renmen w. Men majorite gason yo, premye sa y ap gen pou yo fè, se swa yo remèt ou kou an oubyen yo kite w oubyen yo kite w la pou yo use ou lè yo gen bezwen, ou konprann? Lè yo bezwen voye ti dlo a, yo use ou pou sa. Twazyèm bagay ki ka fè yon nèg kite fanm ni, se lè fanm sa maledve. M toujou tande gen anpil gason ki di ke yo prefere ansanm avèk yon fanm ki bouzen. olye pou yo t avèk yon fanm ki malelve. Paske lè fanm nan maledve, li fè w wont kote l vle, jan l vle, a lè l vle, san w pa ta atann devan moun, dèyè moun, devan fanmi w, dèyè fanmi w, devan moun ki te di yo pa t renmen fanm sa, devan moun ki di yo te renmen fanm sa pou ou, fanm sa ka fè w wont jan l vle e l ka fè maledve, s'il le faut menm li ka menm bat ou menm. Gen gason depi w maledve cheri m nan, li pa bezwen w. Byen ke lè w fache, lè fi an fache, se yon lòt bagay. Men maledve, nou konnen nan ki sans mwen vle di maledve, fi an pale lèd ansanm avèk nèg li, fi an pa respekte l, nèg lan pa gen anyen l ka di, tout desizyon, se kòmsi fanm nan, jan moun yo konn di, se fanm nan ki ka fè tout sa l vle, fè sa l vle, li soti lè l vle, li rantre lè l vle, nèg lan pa gen dwa pou l di l anyen. Ok un pwen sè tou. Fanm grenn nan bouda yo. Anmwey katriyèm bagay ki ka fè nèg lan kite w ti cheri m nan. Se si ou malpwòp. Ah! Ou malpwòp. Gen anpil gason bon tout gason, tout gason renmen bèl fanm. Yo renmen fanm santi bon, yo renmen fanm pou update, ou konprann, chanje look, vire tounen pou zong li toujou bèl, pou l mete rad atiran. Gen nèg menm ou konn sa yo konn fè ki feeling yo, tankou lè yo gen madanm yo ki byen kanpe, ki anfòm, ou konprann, ki byen abiye, yo just abiye fanm nan, si al nan yon pwogram, yo met fanm nan devan epi tou yo rete y ap danse dèyè pou yo wè jan fanm nan, pou yo wè konbyen nèg, je nèg k ap brake sou fanm ni, ou konprann, pou l wè èske l gen bagay nan men l. E yo konn di konsa ke si w wè w gen yon fanm ou wè lòt nèg pa wè nan li, ebyen konnen ke ou poko genyen fanm. E yo konn di tou, pou wè bote madanm ou, fè l penyen chou. E yo menm konn di tou, si w bezwen wè konpa madanm ou, ou konprann, jan l mache, fè l mache sou yon tawon kikit. Hey! Gen koze wi anba ti syèl ble sa mesye. Humm. Donk, gen nèg ki renmen fanm yo pou yo toujou fre, pou fanm nan mete rad atiran, pou fanm nan toujou ap atire l, pou fanm nan, tankou, menm si fanm nan p ap soti, depi fanm nan p ap soti, li p ap benyen, li p ap met yon ti rad sou li, li toujou manfouben, kò l toujou lage, konprann, li toujou sal, li toujou. Humm humm pa bay anvi wèl men depi w wè ke ou malpwòp gen nèg li pap menm pwoche kotew menm pa mande Bondye humm. Senkyèm bagay e dènye bagay ki ka fè nèg la kitew ti cheri doudoum nan se paresseuse ou parese. Mesye sa m di w lan, ou parese. De nos jours, gason pa pran fanm pou sèlman bote, ou konprann, sèlman bote li wè deyò a. Li pran fanm pou bote ki anndan tou, ou konprann. Yon fanm ki Si l, si nèg lan bezwen, si kay lan bezwen 30 dola, si nèg lan mete 15 dola, fanm nan ka mete 15 dola. Si tout fwa fi an pa ta ko jwenn travay, men li aprann yon bagay, li gen espwa ke demen si Dye ve si madanm ni al travay, responsab yo p ap sou li sèlman pou yo pa sispann ta rele fanm ata gaz. Fi an pa vle al lekòl, fi an pa vle aprann menm yon kou, pa vle aprann menm fè yon kou teknik, fi an pa vle fè manje, fi an pa vle lave, fi an pa vle pase, si l gen timoun li pa vle pwòpte timoun nan, li parese menm a pwòp tèt pa l, alevwa pou moun ki pwòch li. Donk, yon fi konsa li jwenn travay li pa bezwen al travay, yo ba l komès li pa bezwen komès, yo voye kòb pou li pou l al fè tèl bagay. Konn defwa moun nan konn tèlman parese li konn menm rann tèt li manfouben tou. Paske l tèlman parese l pa vle fè anyen, sa menm konn vin rann li manfouben. De nos jours ti cheri m nan, gason pa pran fanm pou bèl dada, pou a l'interieur sèlman, konprann? Et à l'extérieur aussi ça compte pour les garçons. Ou konprann, gason de nos jours yo pran fi, yo pa pran fanm pou bèl po, bèl denture, bèl sourire, yo ka just pran w pou yo fè yon nwit, de nwit, men apre sa y ap lase. Bon, se 5 bagay sa yo m te pote pou mesye yo ak medam yo. M konnen mesye yo nou pa renmen di fanm nou kite l, men dèfwa jan nou aji prefere n te di, ey ou konn sa k pase Lady, m pa ansanm avè w ankò fè zèl ou m ap fè zèl mwen. Ou menm ki t ap swiv videyo a, wa demanti m si m bay manti. Ekri l nan kòmantè a wa demanti m si mwen bay manti. Se te videyo sa m te pote pou nou, randevou kase pou yon pwochen videyo, pou yon lòt pi bèl videyo. M espere ke avan w ale w ap like videyo a, w ap kòmante, w ap pataje l ansanm avèk yon fanmi w, yon zanmi w, epi n ap wè nan yon lòt pi bèl videyo nan yon pwochen videyo. Se te zanmi pa w Alisha, m ale n ap wè ankò.